Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Pou mwen, bò kote pa m, mwen anfòm avèk Jezi. Jodi a, m pote yon lòt ti videyo pou nou, nou kwè sa pa rapò avèk tit lan. Avan menm ke m rive pi lwen nan videyo a, se toujou yon plezi pou mwen pou m di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne avèk chanèl la, ki kite yon kòmantè pou mwen. Mwen di mèsi e byenveni tou avèk ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa, se videyo sa menm ki rezon ki pral fè w abòne. Nou di w mèsi. Avan menm ke m rive pi lwen nan videyo a, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou mwen, epi tou pataje l avèk tout fanmi zanmi w pou w ka jwenn plis videyo toujou. Videyo m pote pou nou jodi a se Sè Aniz mwen vini avèk nou. Se Sè Aniz mwen pote pou nou ankò jodi a. Nou konnen se Prima, fanm espanyòl la. Ok, se Sè Aniz. Li vin pale ansanm avèk nou, mwen menm m ap la. Se li menm ki vin pote pawòl la pou nou ankò jodi a. M vin la, mwen la ansanm avèk li, paske Lia, nou wè Lia la. Mwen fè Lia salye nou. Bonswa marenn mwen yo. Bonswa marenn mwen yo, kòman nou ye? Ok. Se sa. M pral fi lage videyo, chanèl la, videyo a nan men Sè Aniz pou l ka pale ansanm avèk nou. Mwen menm m ap la paske fiyèl nou pa vle kite m fè videyo a. M pa t ap vin avè l, men li pa vle rete, l ap kriye. So m gen oblije vini ansanm avèk li. Men ni. Li pa vle rete mezanmi. Fò li di fò l vin wè nou jodi an. Ok mes amours, nou pral kòmanse ansanm avèk Prima. Mwen met fiyèl nou chita sou kabann li, li chita la sou kabann li paske nou wè se andan chanm li an m ye. Mwen te di w sa deja, premyè videyo ke nou te fè, nou te di l te gen anpil bri. Deyò a gen anpil bri, gen moun k ap pase, mwen vin fè l andan chanm li a pou nou. Se sa k fè nou wè nou la, nou gentan wè se andan chanm li a mwen ye. Li a sou kabann li, li chita, m pa konnen si l ap ban m yon ti chans pou m kanpe ansanm avèk Prima la. Mwen remèt ansanm avèk Sè Aniz. Mwen menm mwen jis ap la. M ap ansanm avèk Lia. M ap veye pero Sè Aniz ki vin pote pou nou. Ok? Bonswa Sè Sandra. Bonswa Sè Aniz. Bonswa tout moun k ap tande nou. Nou pa konnen a ki lè. Bonjou ou bonswa. Se nan lè ou pral tande mwen menm Sè Aniz ki pote ankò yon lòt pati biblik pou nou. Mwen remèsye nou pou tout moun ki te kite anpil kòmantè. Mwen kontan anpil paske mwen wè nou apresye sa. Ke benediksyon Bondye kapab kouvri nou tout ansanm, nou tout ki te pran le swen, ki te pran tan nou pou nou te tande, menm lè videyo a te long, ki te dakò chita tande, ke gras Bondye kapab akonpanye nou. Jodi a, nou vini pou nou pale nou de yon lòt pati toujou nan Bib la. Bondye beni nou. Amen. Konnen si se yon sè oubyen si se yon mesye, m pa konnen, ki te, non, se yon sè paske l te di, sè menm lè ou pa gen cheve, kenbe la, bagay sa yo. Mwen pa t di mwen pa gen cheve, mwen gen, Bondye ban m cheve, m gen cheve. Se pa bèl cheve m gen cheve, ou konprann? Mwen gen cheve. E pa cheve m pa genyen. Men tou senpleman, gen yon kesyon ke lè w ap sèvi Bondye, gen yon jan ou mete w pou kapab metrize w, pou kapab jwenn gras devan Bondye. Se pa cheve m pa gen, mwen gen cheve. Ou konprann? Se poutèt sa k fè m vin avè l konsa pou m kapab esplike nou pi byen. Kòmsi lè w vini pou w ap sèvi Bondye, lè w vini pou w adore l, ou sipoze konfòme w, ou konprann? Fò w konfòme w paske se devan yon èt siprèm w ap vini, ou pa ka vini nenpòt ki jan. Li konnen w deja, paske Bib la di, poussière de quoi que nous sommes formés, tu te souviens que nous sommes poussière. Se pa lè a pou w ap fin fè esklavagan, pou w ap vin montre bèl cheve, non, Bondye pa bezwen sa yo paske l konnen w. Se mwen gen cheve, men mwen mete m yon jan, chak lè mwen pral ouvri Bib mwen oubyen mwen pral adore Bondye, mwen toujou konfòme m jan nou wè m lan. Yon kòsaj mwen toujou ban mwen la. Epi tou, mwen toujou mete yon rad ki nòmal, paske rad mwen dwe ban mwen anba jenou m oubyen sou do pye m. Se konsa, chak fwa mwen pral adore. Wè kounye a, mwen vini, mwen pral ouvri Bib mwen, pa vre? Mwen pral pale de la pawòl, paske l di, c'est une malséant à une femme de prier ou prophétiser sans d'être voilée. Ok? Se yon malseyan. Di fè ke m pral pale de la Bib, de les Saintes Écritures, m pral pale de levanjil. Kounye a la, m pa ka vini avèk po tèt mwen konsa, paske li di c'est une malséant. Mwen dwe koube m, pa vre? W ap wè, se poutèt sa, mwen genyen mouchwa mwen, mwen vini avè pou m kapab kouvri cheve mwen. Ya, kounye a, m bon, m pral ouvri Labib. Ok? Ou wè jwif yo, nou wè kòman jwif yo konpòte yo, se sèl ti figi yo. Yo kite deyò. Men nou menm e pa jwif nou ye, men se yon sèl levanjil pou tout moun. Ok? Ya, manman. Yon sèl levanjil pou tout moun. Kounye a la, mwen kapab al ouvri Bib mwen. Ok, mwen salye nou ankò yon lòt fwa. Kounye a nou parèt pou nou kapab pale de menm sijè ke nou t ap pale a, men li kapab vini avèk yon lòt fòm. Kisa mwen pote pou nou? Mwen gen anpil moun ki te voye kòmantè, ki te salye m, mwen di nou anpil mèsi. Gen yon moun ki te voye di m ki nan ki legliz mwen mache, èske genyen asanble sa a nan Sendomeng. Genyen l, genyen l nan Sendomeng, men mwen pa ale kote sa paske jous Santiago. Ok, mwen menm se nan kapital la m ye. Se poutèt sa, mwen te pale nou de fo cheve, moun ki t ap itilize bagay sa yo. Fo cheve an, li pa pou kretyen, pou moun ki nan lemond, moun sa yo menm yo pa konnen laverite, yo pa konnen levanjil, moun sa yo prive de konesans laverite, moun sa yo kapab konpòte yo avèk koutim mondèn yo, men Bib la pale nou, nou menm ki ap fè efò pou nou sèvi Bondye, fòk nou pa konpòte nou o syèk prezan. Ok, pou nou menm ki fè lapè avèk Kris, ki kòmanse, ki deside swiv Jezi Kris, ki deside mache avèk Bondye. Pwosesis premyèman yon moun fè pou mache avèk Bondye? Ki premye pa yon moun kapab fè pou mache avèk Bondye, pou rive kite pantalon, grèf, fo cheve, fa, kitèks, bal, tout bagay ki konplike, ki vyen du monde? Ki premye pa pou yon moun fè pou kapab kite bagay sa yo? Premye pa, se batèm dlo. Kòman w kapab resevwa le baptême d'eau? Jezi di nan Matye 28, Ale fè de toutes les nations les disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous prescris. Tout kòmandman, tout sa m preskri yo. Ok? Lè ou tande levanjil, ou kwè, ou sipoze batize. E lè w fin batize, kounye a w fè premye pa a, w ap kapab jwenn kapasite pou w kapab kite tout sa ke w t ap sèvi pandan w te nan lemonn. Mwen pa kwè w pral fin batize, ou fin mouri avèk Jezi Kris, ou resisite avè l, ou pral resisite ankò avèk tout vye zèv payen yo. Ou mouri avèk Jezi Kris, ou resisite avèk Jezi Kris. Li te fè anpil chalè nan chanm li a paske abaniko ki nan chanm li a pa fè anpil van fre. Chanm nan cho, li ap t ap kriye, li pa t vle rete nan chanm li an. Mwen te oblije ale nan chanm pa m nan ki gen èkondisyone. Nou konnen li vrèman fre, se avè l li abitye depi l tou piti. Li pa vle chalè a, mwen te oblije al ansanm avèk li. Sa fè n ap wè sè Aniz nan rès videyo a, nou p ap wè m ankò. Wi, batèm vle di yon angajman de yon bòn konsyans anvè Dye. Sa vle di lè ke ou fin batize, ou pran desizyon pou mache avèk Jezi Kris, kounye a la a ou kòmanse pwosesis la ki se mache avèk Jezi Kris. Li di si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Se poutèt sa, lè yo fin preche w levanjil, yo sipoze batize w menm kote a, menm kote w kwè a. Yo pa dwe mete w sou ban, yo pa dwe ni tou di konsa ou poko konprann sa w pral fè a. Paske m panse, paske kisa m panse, mwen panse depi yon moun kwè, li sipoze batize menm jan Bib la di l, e m pral ba nou de referans pou nou kapab wè, lè yon moun li menm li asepte levanjil, li asepte kwè dans la parole de Dieu, yo pa gen dwa mete l sou ban, yo pa gen dwa mande l èske l konprann sa l pral fè a, paske moun nan depi l di l kwè, li sipoze batize. Li sipoze batize. Depi l kwè, li sipoze batize. Paske lè Jezi Kris te voye disip yo, li pa t voye yo poze okenn moun kesyon, men li te sèlman al di moun yo, se pou yo repanti, kite peche, paske li pral retounen. Mwen pral ba nou kèk referans, e nou pral ouvri Bib nou. Ou menm ki gen Bib lakay ou, ou kapab ouvri l. Referans sa yo m ap ba ou a, y ap itil ou pou w kapab sove nanm ou, pou w kapab sove lavi w. Ou pral gade nan Matye 28, Matye 28, vèsè 19 a 20, ou mèt al gade, w ap wè ki sa l di, ouvri Bib ou. Epi, w ap wè kote l te di disip yo ale. Al fè disip pou mwen, batize o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Men ou pral wè kot batèm sa te rive fèt. O non di Pè, di Fis e di Sentespri a, O non du Pè, du Fils et du Saint-Esprit. Li te pase yo yon lòd, yon lòd, lòd sa a, li t al egzekite nan Ak 2, 38. E ou pral wè de, apati de Ak 2, 38, ou pral wè kòman batèm nan te fèt. Oke? Yo pa t al repete o non du Pè, du Fils, du Saint-Esprit, men yo t al fè l nan non Papa a, nan non moun ki Pitit la, e Sentespri a. Ou pral wè, lè Sentespri te desann sou yo, ou pral wè kòman batèm nan te fèt efektivman, vrèman vre, nan non Papa, ki se au nom du Seigneur Jésus-Christ. Se ou menm k ap gade m la, ou ta pran yon lòt batèm ki hors de la parole de Dieu, mwen kapab di w sa, ou poko batize. Premye batèm e vrè batèm pou make du sceau du Saint-Esprit, pou kapab rive tande lè son twonpèt la sone a, li pa lòt. Ou pa ka make pa yon lòt fason si w pa batize au nom du Seigneur Jésus-Christ. W ap gade nan Matye 28 la, ou pral li l, epi apre sa, ou pral gade nan Mak 16, vèsè 15. Batèm au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit a, li pa efikas, ni li pa orijinal, li pa kapab fè anyen pou ou. Batèm orijinal, ou kapab jwenn le salut, ou kapab genyen lavi ki p ap janm fini an, w ap wè. Apati kote lòd sa a t al egzekite a, paske lè l te di sa nan Matye 28 la, potko gen anyen ki fèt. Au jour de la Pentecôte, Sentespri desann sou disip yo, yo pral rekonèt, lè sa a yo pral pale an lang. Sentespri desann sou yo, Jezi Kris te gentan anlve, Sentespri te vini sou yo, paske l te di sa. Li di lè Lespri an vini, se li menm ki pral kondwi nou nan tout laverite. Lè Lespri an vini sou yo, au jour de la Pentecôte, te gen plizyè nasyon te reyini nan lye sa a. Pyè pran lapawòl, li di konsa, Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom du Seigneur Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Si ou pa batize au nom du Seigneur Jésus-Christ, mwen pa pral preche, m pa preche w la relijyon, m pa fè pèsonalite. Si w pa batize au nom du Seigneur Jésus-Christ, ou mèt kwè m, ou pa resevwa le don du Saint-Esprit. Si w ta wè w gon bagay k ap fè w kriye, k ap fè w fè bri, ou pa bezwen konnen se le Saint-Esprit ki nan lavi w. Ou pa ka resevwa l si w pa batize au nom du Seigneur Jésus. Se sa Bib la di. Mwen panse tout moun ki kwè a sove, a ganye lavi etènèl, ou pa ka gen lòt fason ke nan liv sa. Se sa ki nan liv sa, pou w obeyi, pou w mete an aplikasyon, pou w rive gen lavi etènèl. Wi, m ba nou Matye 28, mwen ba nou Matye 28, vèsè 19 a 20, m ba nou Mak 16, vèsè 15, m ba nou Jan 3, vèsè 36, m ba nou Lik 10, vèsè 19, m ba nou Ak 2, 38. M ba nou Ak 2, 38. Al gade nan Ak 2, 38 la, pou nou wè kote batèm nan te fèt. Èske se o non di Pè, e di Fis, e di Sentespri? Apre sa, ou gen dwa gade nan Ak 16, 36, ou pral gade nan Ak 19, vèsè 17, pou kapab wè tout sa m ap di w yo, paske moun pa pale de levanjil nan bouch. Se sa pou bay. Se pa pwopagann pou fè, levanjil ki sove moun nan pa nan pwopagann, se sa pou fè. Apre sa, ou pral gade nan Ak 19, Ak 19 vèsè premye a 7, pou wè tout sa m ap di w yo. W ap wè kòman tout batèm te fèt nèt. Se o non di Senyè Jezi Kris. Pou kapab rive kite salte, kite tenèb la, kite tout sa k pou lemonn, fò w jwenn yon batèm de pwisans, paske pawòl la di, levanjil c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Levanjil c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Konsèy mwen pou nou, Jésus Christ est bon. Jésus Christ est la vie. Jésus Christ est notre chef suprême. Yon moun ki chwazi sèvi Bondye. Mwen kontan anpil pou m te pataje moman sa avèk nou. Mwen remèsye tout moun ki te kite kòmantè pou mwen. Mwen gen pou m gen yon chanèl, men mwen poko gen, mwen poko sou sa vrèman, pou m gen yon chanèl. Men, pa gen pwoblèm, mwen gen pou m voye nimewo telefòn nan pou nou, pou moun ki bezwen kontak mwen yo, paske gen anpil moun ki te mande kontak pa m nan kòmantè ki te gen yo. Mwen di nou anpil mèsi, moun ki te apresye premye pawòl, premye sa m te di ansanm avèk nou, e ki toujou kòmante, sitou si ti moman de sèvis ke Plima te al filme pou nou, pou te kapab pataje ansanm avèk tout zanmi YouTube li yo. Mwen remèsye nou anpil, e m panse si nou pa konprann kèk bagay nan sa m di a, nou kapab kite yon kòmantè, nou kapab pale ansanm avèk, nou kapab voye kòmantè sou telefòn nan, nou kapab kòmante anba videyo a, pou yo kapab di nou, pou nou kapab, mwen menm, m ap toujou tounen pou m kapab fè limyè pou nou. An tout pasaj, tout vèsè ke m ba nou yo, nou kapab al li yo, se nwa sou blan, se pa, yo p ap ba nou anana pou pengwen, ni yo p ap ba nou chat nan makout. Si nou ta gen yon pastè, yon evèk, yon bishop, yon siyentandan, ki te kapab di nou non, sa nou wè a se pa sa. Klèman ke moun sa li pa vyen de Dye. Li se yon pwofesyonèl. Li se yon pwofesyonèl ki t ale lekòl teyolojyen epi li ganye yon diplòm pou li kapab fè grimas. Men si li vyen de Dye, si li gen revelasyon menm jan avèk apot Pòl. Apot Pòl se te yon revele, paske li di levanjil c'est une révélation, ok? Levanjil li pa vyen dèzòm. Li di, lè mwen menm mwen te jwenn avèk levanjil, mwen pa t ni resevwa l, ni aprann ni nan men lòm. Levanjil se yon revelasyon li ye. Lekòl pa aprann moun Labib. Ou tande sa m di nou? Ale lekòl teyolojyen, li pa ka aprann ou sa. Se Lesentespri ki aprann moun levanjil. Detwonpe nou. Levanjil ou pa ka al aprann ni lekòl. Ou pa ka al aprann Bondye lekòl. Se yon revelasyon. Paske gade, ou wè Matye 28, ou ap jwenn dè e dè bishòp, dè e sirentandan, dè e zevèk, answi de swit. Yo pa ka dekouvri sa k o non di Pè, di Fis, di Sentespri a. Men, O non di Pè. Pèson non komen, kon non komen ye, men batèm nan te sipoze fèt o non di Pè. Men yo pa ka dekouvri l, paske yo pa genyen Lesentespri, yo pa revele. Se chak moun, chak koukou klere pou je yo. Nou rete la avèk ou, n ap kontinye deba a, n ap kontinye ou ankò nan yon lòt videyo. Mwen remèsye nou tout ansanm.